Tout moun Wanament, nou salye enèji moun Wanament, nou salye Nòdès Ayisyen ki nan 4 kwen peyi a, Ayisyen k ap viv aletranje. Nou salye laprès ki avèk nou aswè a. Nou salye tout jèn sa yo ki sou panèl la avèk nou aswè a. Nan non Mairie de Ouanaminthe, nan non Majistra Luma Demetrius, nan non Majistra Océlide Destiné, nan non Majistra Cretilia Pierre Antoine, mwen menm Océan Remy, mwen pran lapawòl pou m prezante moun Wanament, pou m prezante la Repiblik, pou m prezante Ayisyen k ap viv nan peyi a tankou aletranje, Komite Kanaval Wanament lan pou ane 2024 la. Se avèk yon santiman patriyotik, avèk lanmou nan kè m, aswè a, pou m akonpanye jèn sa yo ki fè pati de komite kanaval 2024 la, pou m prezante yo a piblik lan, pou n ba yo responsabilite ke yo genyen. Se de jèn nan kominote a ki idantifye pa tout sektè ki rekonèt kapasite ke yo genyen nan reyalize evènman kiltirèl, ebyen meri a fè chwa de yo avèk volonte ke yo genyen pou yo sèvi kominote yo, pou yo vann valè Wanament genyen, ebyen yo pran inisyativ pou ke yo bay 2024 la, yon kanaval Wanament, yon kanaval k ap chita sou diyite nou, sou valè nou, ke moun Wanament deja konstwi, ke la Repiblik anbrase. Se nan lide sa a ke mwen pran lapawòl nan non Mairie de Ouanaminthe pou nou ofisyalize Komite Kanaval 2024 la. Ane a, nou konnen difikilte k genyen nan komin nan pa rezoud. Nou konnen gen yon ansanm de pwoblèm ki poko rezoud. Men sa pa anpeche pou n mete an valè kilti lakay. Sa pa anpeche pou komite a rejwenn enèji ki an branl nan komin Wanament lan pou fè ke nou pran plezi pandan ke n ap panse a agrikilti lakay nou. Komite Kanaval 2024 la rejwenn tout moun k ap batay pou diyite pèp ayisyen an. Tout moun k ap batay pou Ayiti kapab granmoun tèt li. Tout moun ki vle on ekonomi solidè anndan peyi a. Ebyen, se sa k fè yo chwazi tèm sa a ane a ki se Kanal Diyite n. Ak Kanal Diyite n, n ap gen yon pwodiksyon nasyonal byen djanm. Ebyen, sa kanal la reprezante pou nou, enèji ki konstitiye kanal sa a, ebyen, n ap fè kanaval ane 2024 la avèk menm enèji sa a pou n lanse bay peyi Dayiti, a kominote entènasyonal la ke Wanament reveye, peyi a reveye, n ap relanse agrikilti pandan n ap danse. N ap relanse ekonomi ayisyèn nan, ekonomi moun Wanament pandan n ap danse. N ap danse pandan n ap gade diyite nou, fyète nou kòm pèp ayisyen. Merci beaucoup. Salye moun Wanament, salye tout Ayisyen k ap gade nou nan lè sa. Komite a genyen 9 moun ladan l. Gen mwen menm, Likens Jean Noradin, ki se prezidan komite a. Nou genyen Delmir Jemerson Jamenson ki se sekretè komite a. Nou genyen Raphaël Asseline ki se finans komite a. Nou genyen Alfred Dieubenis ki se lojistik, Alfredo. Genyen Junior Robert ki se responsab kominikasyon. Genyen Axime Stanley ki se responsab artistik. Genyen Remy Océan ki se responsab kiltirèl. Nou genyen Michel Laure Engrand ki se responsab kiltirèl adjwen. Genyen Alfred Daphine ki se konseyè. Se moun sa yo ki fè pati komite kanaval Wanament 2024 ki gen kòm tèm Ak kanal Diyite n, n ap gen yon pwodiksyon nasyonal byen djanm. Deja, kanaval Wanament nan lanse ofisyèlman, se pou dimanch k ap vin la a ki se 21 janvye epi 28 janvye, 4 fevriye, se pral 3 dimanch pre-kanavalèsk, epi 3 jou gra a pral gen anpil sipriz, se 11, 12, 13 fevriye. Deja tout moun, jwaye kanaval, sektè prive a kolabore avèk komite a pou ke nou fè Wanament gen yon bèl kanaval, yon kanaval de diyite, yon kanaval de fyète. Mèsi.